Sof mirak. E m pa kwè, yon moun pa pral di m, pyès moun ki pran pouvwa aktyèlman la yo, gon moun ki gon bagèt majik nan men l pou l fè yon bagay, kòm yon deus ex machina, donk yon demi dye, sot nan syèl ki tonbe e ki fè mirak. Jiskaprezan, pou sa nou wè atè a la, donk di pral gen eleksyon nan fen ane 2025 lan la, à mes yeux, à mon sens, donk se yon chimè, se yon itopi. Donk, m ta byen renmen sa fèt. Mwen ta byen renmen sa fèt, men sa k gen la yo, dimansyon ensekirite a, pwofondè ensekirite a la, e fòk ta genyen de tout gwoup, tout sektè vito nan peyi a, e menm sou le plan entènasyonal, fòk yo ta travay an sinèji e pou yo ta andige fenomèn sa a, donk ou ankò anreye fenomèn sa a sou tout lani. Men, mèt la, pou nivo pwofondè ensekirite sa ye la, w ap bezwen omwen 12 a 24 mwa. Pou eleksyon kapab òganize. A wè. Paske, ki sa l ye? Sa k gen la, nou pa san savwa ke se yon spageti l ye. Sa vle di, menm nèg ki di yo pral anreye fenomèn sa, pa okipe yo. Donk nèg sa la pral gon moun pi devan ka pral ba w kout fil, ap di, he koute, kote w prale la? Wout sa w mete la w ap kase dan w, donk fò w pa rive la. E imedyatman, menm si Laurent Saint-Cyr ta gen volonte vrèman pou l ta fè yon bagay serye, li pral jwenn twòp fòs, twòp obskirantis, twòp fòs obski pral kanpe anfas li, pral di non, pa avanse. Donk sa yo se de paramèt nou dwe gade lè n ap fè analiz sou klima sekiritè peyi a. Sètadi ke ou pesimis sou avni peyi an pou kesyon lòd konstitisyonèl la pou l ta retounen anndan peyi an? Mwen pa pesimis aleksè. Men mwen di w, sa k pou ta fèt pou nou ta rive nan eleksyon pandan fen ane a, fòk se yon nèg ki ta gen yon bagèt majik. E m pa kwè gen nèg ki gen bagèt majik sa, pou solisyon tout fèt. M pa kwè sa. Mèsi Mèt Edgar. Se mwen ki pou remèsye w.